Guys, sa n ap gade nan men m nan la, se yon fòm bouda poul li ye oubyen yon ranbouraj pou fè chou. Mwen reyalize l avèk 2 grenn chosèt sèlman e se li menm ki vin ban m tou bèl chou sa n ap gade an la san ke kliyant lan pa gen anpil cheve. Donk si w ta renmen wè tout bagay, kontinye gade avèk mwen. Peace! Bonjour et bonsoir tout moun, bienvenue sur Dava Hairstyles. Alors, merci a ou menm ki deja abòne avèk chanèl la e ou menm ki pral abòne gras ak videyo sa, mwen di w yon gran mèsi e m swete bienvenue a ou menm tou. Ou menm ki renmen penyen, ou renmen fè tèt ou bèl, konnen ke ou sou bon chanèl la. Donk, kòm ou kapab wè nan kòmansman videyo a, mwen pral montre w kòman m pral fè yon fòm bouda poul oubyen yon ranbouraj pou fè chou. Pou fè l, w ap bezwen yon pè chosèt sèlman. Donk, 2 grenn chosèt. A note ke toutotan chosèt ou yo gwo, yo long, se konsa tou fòm bouda poul ou an ap gwo. Donk, si w gen anpil cheve, ou kapab fè l avèk yon chosèt ki pi gwo ke sa nou wè m itilize nan videyo a. Aprè sa, m ap bezwen fil, egwi avèk yon sizo. Sèlman sa. Pou m kòmanse, m ap koupe anba chosèt mwen yo avèk yon sizo, donk m ap fè sa nan tou lè 2. Pa bliye ke m te di w si w gen anpil cheve, w ap bezwen itilize yon pi gwo chosèt, yonn ki pi long e ki gen plis twal tou. Donk aprè m fin koupe anba yo, m ap vire tou lè 2 chosèt mwen yo alanvè. Mwen fè sa pou lè fòm bouda poul mwen an fini pou l kapab sòti nan bò dwat lan. Ok guys. Aprè m fin vire tou lè 2 chosèt yo alanvè, mwen pral antre yo nan bwa m, donk mwen antre yon premye, aprè sa m ap mete dezyèm lan sou li. Fè si ke ou byen ranje yo, se sa k fè m pa antre tou lè 2 ansanm. N ap wè m pran tan vrèman pou m byen ajiste yo yonn sou lòt. Donk aprè tou lè 2 pwent yo vin fè yon sèl, m ap woule chosèt lan sou bra m pou l kapab sòti tankou se yon sèk. Lòt bagay ankò m ap di nou mes amours, lè n ap chwazi chosèt lan, chwazi yonn ki pa gen twòp elastik, ok. Paske pa m nan te gen anpil elastik, byen ke se pou yon moun ki pa gen anpil cheve, men m twouve l te yon ti jan twò sere. Donk, nou wè m byen woule l, aprè sa lè m pa kapab ankò mwen retire l nan men m pou m kapab fè rès travay lan alamen. Jan nou kapab gade an, a chak fwa m fin woule chosèt lan, m fè yon ti rale pwent ki rete an, yon fason pou m kapab use tout longè chosèt lan, pou l pa fè yon boul pa anndan. Donk mwen rale l, a chak fwa m woule l, mwen rale lòt rès pwent lan. Pandan n ap kontinye gade an, m ap pwofite di mèsi a ou menm ki deja abòne avèk chanèl lan, mèsi a ou menm ki toujou gade tout videyo nou yo, ki toujou kòmante, ki toujou like, ki toujou ede nou pataje, mwen vrèman apresye sa. Yon mèsi espesyal a ou menm ki toujou pran tan tou pou felisite nou pa WhatsApp. Donk nou apresye sa anpil anpil. E m pwomèt nou tou pou ane 2022 sa pou m vrèman plis prezan pou nou sou WhatsApp. Ok guys, jan nou kapab gade an la, sa se chosèt lan m ap kontinye detire. Nou kapab wè gen yon ti pwent ki rete nan mitan. Se premye chosèt mwen te mete an ki fini. Ok, li fin woule. Kounye a m ap byen ajiste l sou fòm bouda poul lan pou m kapab koud li. Ok, sa se sèk lan ki gentan fòme. Kounye a m ap byen detire l pou l kapab byen chita sou fòm bouda poul lan. Apre sa m ap pran fil avèk egwi pou m kapab koud premye pwent ki rete an. Apre sa pou m kontinye fè menm travay lan sou dezyèm chosèt lan tou. M kapab di se yon videyo ki vrèman pratik, donk ou ka sèlman fin gade l la epi ou reyalize ranbouraj pa w la. Men se aprè yon videyo m te fin fè kote m t ap itilize yonn nan kwafi ki deja sou chanèl la. Ok, m ap eseye mete lyen pou n kapab klike sou li, konsa n ap kapab gade bèl kwafi ke w kapab fè avèk yon fòm bouda poul. Donk se aprè m te fin fè videyo sa, m te jwenn pa mal de kòmantè, moun k ap mande m kòman m fè fè l, e mwen vin twouve nesesite pou m kapab fè yon videyo konsa pou m mete pou nou sou chanèl la. Donk si nou renmen fòm de videyo sa yo, pa bliye ekri nan kòmantè la pou nou kapab fè m konnen, m kapab montre nou fè plis bagay toujou. Donk jan nou kapab gade la, sa se rès chosèt la. Donk sa se dezyèm chosèt la ke m ap kontinye vire pou m kapab gen menm sèk lan. Donk lè m fin vire l nèt, m ap fè menm travay la jan m te di nou an, mwen pral koud li sou ranbouraj la. Ok guys! Antretan, ou menm k ap gade videyo sa, ou renmen kwizin, ou renmen fè manje, ou ta renmen jwenn yon chanèl ke ou kapab fè konfyans nan domèn resèt, m ap envite w abòne avèk Fati Fafou, m ap mete non an nan kòmantè lan pou n kapab wè. Konsa tou, ou kapab vizite chanèl lan pou kapab gade bèl resèt li deja reyalize sou chanèl lan. E pou ou menm ki renmen cheve natirèl ou, ki pa twò twò renmen mete grèf avèk alonj, donk ou ta renmen jwenn yon chanèl tou ki pou ede ou grandi cheve ou, m ap envite w abòne avèk Romani Calixte. M ap mete non l nan ekran pou ou menm ou kapab vizite e pwofite de tout sa l ap fè sou chanèl li an. Toulè de YouTube chanèl sa yo, m ap mete non yo nan ekran epi m ap mete lyen chanèl yo nan ti i n ap gade pandan ke m ap pale de yo an, konsa ou menm ou kapab just klike sou lyen sa pou kapab monte dirèkteman sou chanèl la. La kounya m ap koud dezyèm pwent chosèt ki te rete an sou ranbouraj lan pou m kapab fini nèt avèk fòm. Bingo! Sa se ranbouraj mwen an, mwen deja fini avèk li e li trè trè reyisi. Donk, ou kapab fè anpil anpil penyen avèk li, jan m te di deja. Byen ke mwen gen yon videyo sou chanèl lan deja, men m pral montre nou yon lòt fason ankò pou n kapab penyen avè l pi senp san ke nou pa ajoute fo cheve. E m kwè gen anpil nan nou deja ki wè chou sa deja oubyen ki fè l deja sou cheve nou. Donk, jan nou kapab gade an la, m ap itilize yon ti gorila pou m kapab pi byen plake chou a. Men, se pa yon chou vrèman pral pran tan pou l byen sòti, paske se just m ap eseye montre nou kòman nou kapab penyen avèk fòm bouda poul la, men se pa yon chou ke m ap fè pou l tou rete sou tèt li nèt. Donk, se just yon esè, apre sa m ap defèt chou an byen rapid. Byen ke se yon esè, m pran yon ti tan pou m bwose l, apre sa m ap tou rete chou an avèk yon elastik. Si w ap fè l pou sòti, ou kapab fè l avèk swa yon boujoli oubyen yon lòt bagay ki pi fèm. Men mwen menm se elastik la m te tou jwenn anba men m, se li menm mwen itilize. Dakò, guys? Ok, donk, aprè m fin mete elastik la, m pral tou antre fòm bouda poul lan nan chou an. Se konsa, se sa k fè m te vle montre nou li, kòman pou nou itilize l. Nou wè m antre l nan pwent chou an, li vin chita nan rasin chou an. Etan done ke m pa t pran tan vrèman pou m byen demele cheve an, cheve an vin yon ti jan pa twò kouche, se sa k fè m ap itilize yon ti gorila pou m kapab pi plat li, pou l kapab byen chita sou fòm bouda poul lan. Ok, guys? Aprè m fin fè sa, m ap pran yon boujoli pou m kapab rete chou a. Ok, nou wè jan m byen m ouvri l sou li, apre sa m pral rete l avèk yon boujoli. Donk, jan nou kapab gade an la, nou kapab wè boujoli an yon ti jan two laj pou chou an, paske chou an piti anpil. Donk, ou menm tou, ou kapab fè l avèk yon bagay ki pi fèm lè w ap reyalize chou pa w la. Donk, apre sa, mwen byen antre pwent cheve yo. Kounye a, m ap eseye mete yon lòt bèl barèt ladan l pou m kapab bay chou m nan plis volim. Men konsa tou, m te kapab kite l konsa. Men mwen menm, m chwazi mete yon barèt pou chou a kapab genyen plis volim. Bingo! Eseyaj mwen an fini, guys. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou ki te gade tout videyo sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la si ou potko fè sa. Ba nou yon like, kite yon kòmantè epi pataje videyo a avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi. Byen ke se yon eseyaj, nou kapab gade jan chou a byen fèt, byen plake. Donk, pataje avi w avè m nan kòmantè la. Epi, si ou ta renmen plis videyo konsa, pa bliye fè m konnen tou. Nou konnen deja ke m renmen nou anpil anpil. Bye guys, à la prochaine!